Adye! Ou wè bozè sa a ki rele Ariel Henry a? Ou wè si pèp ayisyen te konn sa l te vle tout bon vre? Mesye se nèg pou yo te gentan flanke l deyò nan primati a tankou chyen ki pete legliz wi. Èske w te konnen gen 70 moun ki mouri nan yon gè antre bandi l yo ak bandi opozisyon an nan laplèn di kildesak? Mezanmi, èske nou konn sa k ban m plis pwoblèm nan? Li pa janm ouvri dyòl li ki long pase bèk mè balawou a pou l di ki solisyon l ap pote ak sa. Ni mezanmi, li pa pataje senpati l ak fanmi mò yo non. Men kisa l ouvri dyòl bòz li a, li di pou yon gaz ki eklate Kiba, ki koz 20 moun mouri pa yon ensidan koze pa yon neglijans. Bon! Èske nou wè nonm sa a ba nou regle kaka chat mawon pou li? Sèl sa m konnen, yon jou ki pa ni jodi a, ni demen, pèp la ap revòlte kanmenm! Timoun! Misye tèlman fò, li menm ak opozisyon an, yo fin touye Jovenel Moïse, yo met tèt yo ansanm, yo simen bandi nan tout kat kwen peyi a ak gwo zam, ap mete latwoublay ak lapèrèz yon fason pou pèp la pè pran lari pou rele chalbare dèyè kamoken an, epi k ap souse manmèl manman yo. Bon! Kote moun Tigwav yo? Kote moun Gonayiv, Rapoto ak Senmak yo? Kote etidyan yo? Sa vle di, nou dakò pou Cendrillon sa yo ap souse yon peyi konsa? Antouka Ariel Henry, nè boule m, jou mwen fout tiye tèt mwen, sa gen pou fini wi. Jan m konnen Aristide ak Martelly renmen Ayiti! Jan avoka pèp la, alyas Gwo Koure, konn ap kakaye sa a, se nan masisi l te bezwen antre nan Petyonvil? Depi lè yo fin touye Jovenel la, tout avoka tounen masimadi e vòlè! M ale! Bann sadik!